Gwo bonjou a chak zanmi ki deja konekte Tele Pam. Nou egzakteman jedi 21 me 2020. Zanmi ki konekte sou Facebook la, zanmi ki deja konekte depi Miami chèn 18.7, nou salye w whatever kote ou ye a, whatever kote ou ye nan mond lan, nou voye salitasyon pou ou. Gwo bonjou, bonswa, Tele Pam kontan antre lakay ou pou n pote pou ou ribrik sa ki pase chak maten, lendi o vandredi, depi w al fè lè sa nan maten, fòk nou pran lari an pou n moutre w kòman lari an li menm li reveye l chak maten. Èske ou menm ou kapab frekante zòn yo? Èske ou menm ou kapab travèse e pou n fè w tande dòleyans kèk moun ki nan lari an tou, kèk moun ki nan zòn katye popilè yo? La nou egzakteman nan ri Oswald Durand, nou ap desann la, nou pral pran bò stad Sylvio Cator, nou pral fè yon kout pye, nou kapab di o nivo de Pòtay Leyogàn pou nou wè kòman sa ye. Èske tout aktivite reprann? Èske tout bagay ap fonksyone o nivo de Pòtay Leyogàn? Jiskaprezan, nou pa konnen, men nou pral fè yon koudèy pou nou wè kòman sa ye pou maten an la. Nou konnen yè, konfinman t ap leve yè ann Ayiti, pito pa leve, pito yè konfinman t ap fini, dat yo te bay la t ap ekspire, prezidan ki renouvle l pou 2 mwa ankò, e aprè 2 mwa ankò, m panse tout aktivite ap reprann aprè 2 mwa, akoz jan maladi ap frape moun ann Ayiti aktyèlman la, akoz jan chif yo ap ogmante la, prezidan deside pwolonje konfinman an pou tout anpil aktivite fèmen pòt yo. Nou konnen o nivo de anba lavil lan, m kapab di centre ville lan, genyen nan Vilaj de Dye, genyen, m kapab di, yon enfòmasyon ki ta rive jwenn nou, ta sanble genyen 3 moun ki ta pèdi lavi yo avèk maladi kowonaviris la anndan Vilaj de Dye. Gen 3 moun ki ta sanble pèdi lavi yo. Nou bay enfòmasyon an o kondisyonèl paske nou menm nou pa konnen, nou pa wè l, nou pa verifye. Se sa yo rapòte nou, ta sanble gen 3 moun ki pèdi lavi l o nivo de Vilaj de Dye. Wi, sa se daprè, m kapab di, chèf baz lan, se chèf baz seksyon Goud lan, enfòmasyon ki ta rive fè, ki ta rive jwenn nou, ta gen 3 moun ki ta pèdi lavi yo o nivo de Vilaj de Dye. Frantzen, bonjou. Bonjou Hérode, bonjou a tout zanmi entènot Tele Pam. Alò se yon plezi nou menm pou nou kapab rantre lakay ou jodi an e pou nou fè w viv kòman lari an li menm li leve pou maten 21, maten jedi 21 me 2020 an. Alò la nou egzakteman nan ri Oswald Durand, n ap desann la pou nou fè w viv kòman zòn sa li menm li leve pou maten an la. M pa konn ki remak ou fè pou maten an, Frantzen, kòman ou wè lari an, e aktivite yo, kòman ou wè aktivite yo ap fonksyone pou maten an la? E bon, o nivo de Oswald Durand la, m ap gade m wè genyen chaje machin nan la vin fè ke sikilasyon li enposib. E m kapab di, nou pa remake prezans polis administrativ o nivo de ri Oswald Durand la. Sa vin fè ke. Antre ri Oswald Durand e ri di Sant. E ri di Sant, wi. Sa vin fè ke nan kafou an la, nou wè ke genyen. Vwala, e nou egzakteman Pòtay Leyogàn la. Nan Pòtay Leyogàn. Alò nou konnen Pòtay Leyogàn, e tout yè te gen anpil tir nan zòn boulva Ritomàn Bisantnè, sa vin fè e te on ti jan paralize Pòtay Leyogàn nan la. Vwala, e nou egzakteman nan Pòtay Leyogàn la pou n fè w viv kòman Pòtay Leyogàn li menm li leve pou maten jedi 21 me 2020 an la. N ap gade pou n wè, nou wè genyen machin yo menm ki gentan la, ki ap rasire transpò. E nou wè genyen ti bis ki ap moute Dèlma yo, Klèsin, tout sa yo la pou kapab rasire transpò. Alò o nivo de Pòtay Leyogàn. Alò la n ap gade machin yo menm ki prale Jeral, ki prale Klèsin, bis yo menm, yo gentan la a dispozisyon pou kapab transpòte pasaje. Alò n ap gade anba la, sa se rantre. E sa se boulva Retroman n ap gade anba la, sa e separatè yo. Nou wè anba on ti jan, anba blanch, nou kapab di sa, anba blanch. Se kèk grenn moun ki ap frekante espas sa. Alò daprè mesaj Izo ki se chèf baz 5 segond lan li menm ki rapòte ke anba nan Vilaj de Dye genyen anviwon 3 moun ki deja e ki ta sanble deja enfekte avèk kovid 19. Alò se sa ke li rapòte nan yon vòys ki ap sikile. Alò se konsa sa ye. Alò la n ap gade sa se machann yo menm ki abandone tab yo la o nivo de Pòtay Leyogàn, yo menm ki m pa konnen èske l twò bonè men jan nou wè a ta sanble ke espas sa yo menm yo pa vin vann ladan l ankò. Yo pa vin vann akoz de jan sa konn ye la. Vwala isi n ap gade bis sa yo menm ki prale Leyogàn nan yo gentan kanpe la pou kapab rasire transpò. E nou wè chofè moto yo menm ki la. Alò se konsa Pòtay Leyogàn li leve pou maten an la. Alò Tele Pam se je w, se zòrèy ou pou l fè w viv kòman e kijan sa ap dewoule anndan peyi Dayiti. Vwala. Ou wè machin yo menm ki la nan Pòtay Leyogàn ki kapab rasire transpò. Alò menm ki ap swiv Tele Pam, n ap mande w pou pataje, abòne, fè fanmi w zanmi w wè kòman e kijan sa ap dewoule anndan peyi Dayiti. Alò la nou egzakteman nan Pòtay Leyogàn. Alò nou pa remake polis administrativ nan mitan kafou an jan sa konn ye. Alò pou maten an la nou pa wè polis sa yo. Alò sa se kamyonèt yo menm ki sot lavil, yo menm ki ap rasire transpò, vin depoze pasaje. Alò se konsa sa ye la nan Pòtay Leyogàn. Alò Tele Pam la li menm pou l fè w viv kòman sa ye, kijan sa ap dewoule anndan peyi Dayiti. Alò nou konnen maladi kovid 19 li menm ki se yon malè k pandje sou tèt peyi Dayiti. Deja genyen anpil moun, genyen plizyè òm piblik yo menm ki deja enfekte nan maladi sa. E la. Alò menm ki an Ayiti ki ap swiv Tele Pam, alò fè anpil pridans, anpil pridans e swiv prensip lijyèn yo e konsiy MSPP bay yo, mete yo an aplikasyon e pou kapab evite plis e pou kapab evite dega fèt anndan peyi Dayiti fas avèk kovid 19. Vwala e se konsa sa ye nan Pòtay Leyogàn. Isi n ap gade la, la te genyen nan espas sa te genyen plizyè tab e machann yo te konn mete la pou yo kapab vann. Te konn gen plizyè tab e machann yo te konn mete pou yo te ka vann. Men e machann sa yo menm jan sa vin ye nan zòn sa yo menm yo leve tab yo. Alò espas sa li pa t vid konsa, tout la te gen tab e machann yo menm e ki te konn ap vann. Alò se konsa sa ye la nan Pòtay Leyogàn. N ap gade la pou n wè. Machin prive kou leta e ki tan nan lari la, o nivo de Pòtay Leyogàn, y ap pase. E moun ki pral mennen aktivite yo la. E remak ke mwen fè, mwen wè genyen anpil moun ki pote mas la. Gen anpil moun ki pote l la o nivo de Pòtay Leyogàn. Alò se kèk grenn moun ki pa pote l. Alò moun ki pa pote l yo n ap di èske se kwè yo pa kwè nan maladi sa ki an Ayiti oubyen se enpridans lan. Vwala, e se konsa sa ye la nan Pòtay Leyogàn. Alò ou menm ki ap swiv, n ap mande w pataje, abòne, fè fanmi w zanmi w wè kijan sa ye egzakteman nan Pòtay Leyogàn. Pòtay Leyogàn nou konnen ki twouve li nan twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens. E Pòtay Leyogàn ki se yon sant kote ladann nou jwenn machin ki prale nan diferan zòn. E tankou Leyogàn, machin sa yo se la ke yo pase ni lè yo prale ni lè y ap sòti. Alò se la yo stasyon an ye. Stasyon Leyogàn nan, alò se la l ye. Alò, sa k fè li pote non Pòtay Leyogàn. E nou wè genyen machin ki prale Klèsin, ki prale Jeral, machin sa yo menm se la ke yo chaje. E vwala, se konsa sa ye la. Deja isi, nou konnen la te konn genyen machin ki prale Fontamara, ki prale Kafou, e ki te konn kanpe la. Men akoz de jan sa ye nan boulva Richmond nan, e separatè yo mete yo fè ke machin sa yo menm yo pa kanpe la, yo oblije al vire nan zòn Riyèl Alèt, ale nan zòn anba premye, dezyèm, twazyèm avni, e pou al sòti Matisan. Alò depi kèk jou, alò se konsa, alò rantre ki te rantre, e ki te vrè rantre sid lan li menm ki te la, li menm ki pa la ankò. Alò deja nou konnen chèf baz Sek Segond lan, e ki se Izo li menm ki ap fè vwa l pase kote li ap di ke genyen, kote l di genyen plizyè, genyen anviwon 3 moun, 3 moun anndan Vilaj de Dye yo menm ki deja enfekte avèk kovid 19. Alò l ap mande èd leta li menm, èd leta anndan pou plis moun pa enfekte. Vwala, e se konsa sa ye la, e nan Pòtay Leyogàn. Alò, Tele Pam se zye w, se zòrèy ou, pou l fè w viv kòman e kijan sa ap dewoule anndan peyi Dayiti. Alò, ou menm ki ap swiv, pa neglije pataje, abòne, fè fanmi w zanmi w wè kòman sa ye, kijan sa ap dewoule la nan peyi Dayiti. Alò, la nou egzakteman Pòtay Leyogàn. Tele Pam la pou l fè w viv kòman sa ye, kijan sa ap dewoule nan Pòtay Leyogàn, kòman e aktivite yo menm yo leve pou maten jedi 21 me 2020 an. Alò la nou wè e machin ki ap transpòte bwason gazez yo, yo menm yo la e yo gentan la e y ap pran lari pou y al fè livrezon. Vwala. Se konsa sa ye la nan Pòtay Leyogàn. Nou konnen e tout yè, tout yè o nivo de boulva Ritroman te gen anpil tire yè. Te gen anpil tire yè nan boulva Ritroman. Avan yè te gen anpil tire. Alò pou maten an la nou te twouve ke li nesesè pou n fè yon kout pye nan Pòtay Leyogàn pou n ka wè Pòtay Leyogàn li menm kòman li ye, kòman e aktivite yo ye ladan nan pou maten an la. E nou gade la pou n wè e aktivite yo ap dewoule. E m pa kab di, m pa kab di jan l te ye avan, men nou kapab di e yon ti kras aktivite yo menm yo ap dewoule nan Pòtay Leyogàn. Alò nou wè machin, e anpil machin la e nan Pòtay Leyogàn nan la. Vwala. Alò se pa jan sa konn ye avan. Paske nou konn Pòtay Leyogàn li menm la te konn gen anpil anpil machin. Anpil machin blokis e nan Pòtay Leyogàn. Se konn sa, se konsa sa te konn ye. Anpil moun e nan Pòtay Leyogàn ap mennen aktivite yo. Alò nou konnen se konsa men depi plizyè jou e Pòtay Leyogàn li menm li e yon ti jan paralize. Yon ti jan paralize akoz de ensekirite ki ap renye nan twazyèm sikonskripsyon an. E sa vin paralize Pòtay. Jan sa te konn ye avan, li diferan e li pa menm jan ankò. Alò èske Pòtay ap reprann figi l nan jou k ap vin la yo, nou pa konnen. Men nou ta swete sa. Nou ta swete sa paske Pòtay Leyogàn li menm, nou kapab di, li se sant kote ki gen anpil, anpil, anpil aktivite, konn gen anpil aktivite ladan l. Alò se konsa sa ye la. Vwala, se konsa sa ye la. Yo deja di fè analiz. Vwala, e se konsa sa ye nan Pòtay Leyogàn pou maten 21 me 2020 an la. Vwala, n ap gade pou n wè. An dirèk depi Pòtay Leyogàn, Tele Pam. Li la pou l fè w viv kòman e kijan sa ap dewoule la nan Pòtay Leyogàn. n ap gade nan moute ri Oswald Durand la, n ap gade pou n wè gen anpil machin la, anpil machin ki gentan la pou kapab rasire transpò. Nou wè l. Vwala, e se konsa sa ye la, e nan Pòtay Leyogàn. Alò, Tele Pam se je w, se zòrèy ou pou l fè w viv kòman e kijan sa ap dewoule anndan peyi Dayiti. Alò, Tele Pam an dirèk pou maten an la depi Pòtay Leyogàn pou l ka fè w wè e kòman Pòtay Leyogàn li leve, paske nou konnen yè, avan yè, te gen anpil tire nan o nivo de boulva Ritwoman nan e Bisantenè. Alò nou konnen depi boulva Ritwoman nan gen tire, sa paralize Pòtay. Sa paralize Pòtay kote e machann, chofè e transpò an komen yo menm ki pa ka mennen aktivite yo. Alò pou maten an la, nou te twouve l nesesè pou n fè kout pye o nivo de Pòtay Leyogàn pou n te kapab fè w wè kijan sa ye. Alò vwala, sa se youn nan blende yo menm ki ap desann la, ki ap desann. Sa se youn nan blende yo menm ki ap desann, ki prale, ki prale nan boulva Ritwoman Bisantnè la. Alò se blende sa yo menm ki la anba, ki ap sekirize espas la. E depi aprè mesye Limane Delille te fin fè mete separatè a nan separatè yo. Alò la, nan ri Charewon la, n ap gade separatè ki nan ri Charewon la. Vwala, se konsa sa ye. Blende li menm ki ap desann, ki pral sekirize anba. Alò se konsa sa toujou ye. Alò la nou, la n ap, Tele Pam la, l ap fè w viv kòman sa ye egzakteman nan Pòtay Leyogàn. Alò nou konnen Pòtay Leyogàn jan l te ye avan, alò ou menm ki t ap viv ann Ayiti, ou menm k ap viv ann Ayiti, ou konn kòman Pòtay Leyogàn li te ye avan, aktivite k te konn gen nan Pòtay Leyogàn, aktivite k te konn gen nan Pòtay Leyogàn, ou menm ki konn Pòtay Leyogàn, ou konn kòman sa te konn ye. Men nou kapab di pou moman sa a, nou kapab di Pòtay Leyogàn la, e se yon Pòtay Leyogàn nou kapab di ki sanse defigire pa rapò avèk jan sa te konn ye. Aktivite ki te konn gen nan Pòtay Leyogàn, nou kapab di l akoz de ensekirite ki ap renye nan twazyèm sikonskripsyon an, sa paralize Pòtay Leyogàn nèt. Jan sa te konn ye avan, li nètman diferan. Alò nan espas sa, nan espas sa n ap gade anfas la, la te konn genyen anpil mesye ki ap vann mont, k ap vann pòch telefòn, k ap vann, te konn gen anpil machann la ki te konn ap mennen aktivite yo. Men depi aprè ensekirite k ap renye nan Pòtay Leyogàn nan, la pa genyen machann sa yo menm, yo pa pozisyone yo la ankò pou yo vann. De menm pou isi, la nou konnen e la te konn gen chaje machann. Machann sa yo menm, swit avèk ensekirite ki ap renye nan twazyèm nan, fè ke yo menm, yo pa vini la pou yo vann ankò. Vwala, se konsa sa ye la. Alò isi, n ap gade la, sa se gran ri. Vwala, nou wè machin yo menm ki ap chaje, ki prale nan zòn Jeral, ki prale Klèsin. Machin sa yo menm yo gentan la. E nou wè machin yo menm ki soti lavil, machin yo menm ki soti lavil, yo menm ki machin ki soti lavil yo menm ki vini nan Pòtay Leyogàn la. Nou wè l. Alò se konsa sa ye la nan Pòtay Leyogàn. Tele Pam la pou fè w viv kòman e kijan sa ap dewoule la anndan peyi Dayiti, an dirèk depi Pòtay Leyogàn pou n fè w viv kòman Pòtay Leyogàn li menm li leve pou maten an. Alò nou te twouve ke li nesesè pou n pran yon ti kout pye e pou n ba w imaj Pòtay Leyogàn paske n konnen avan yè, yè o nivo de boulva Richmond te gen anpil tire. Te gen anpil tire, nou konnen depi gen tire, Pòtay Leyogàn li menm ki paralize. Alò nou te fon kout pye la pou n wè kòman sa ye nan Pòtay Leyogàn. Tele Pam li menm li se je w, se zòrèy ou pou l fè w viv kòman e kijan sa ap dewoule. Mwen m. ki ap swiv, abòne, pataje, fè fanmi w zanmi w wè kòman e kijan sa ap dewoule anndan peyi Dayiti. Alò Tele Pam se je w, se zòrèy ou pou l pote imaj pou ou lakay ou san ke ou pa bezwen deplase. Alò ou konnen ke nou pa ka rete la nan Pòtay Leyogàn. Alò gen lòt zòn nou menm nou pral fè w wè kòman yo menm, lòt zòn sa yo menm, kòman yo leve. Alò Tele Pam se konsa l fè l. Li pase nan diferan zòn pou l ka fè w wè kòman plizyè zòn nan kapital la yo menm yo leve. Alò nou wè Pòtay Leyogàn kòman li leve pou maten an la, nou wè. Alò e pataje live la e fè fanmi w zanmi w wè kòman sa ye, kijan sa ap dewoule. Pataje l paske e fè l rive a 1000 paske nou vle rantre e nan espas la pou n gade pou n wè èske genyen moun ki genyen ki e pou n ka pran temwanyaj anndan pou n konnen kòman sa ye e anndan e fas avèk kowonaviris nou konnen e selon temwanyaj Izo ki di ke ki deja anndan vilaj la. Alò fè l rive a 1000. Pataje l, pataje l, nou pral pou n kapab avanse anndan e nan zòn toupre Vilaj de Dye pou n kapab pran kèk temwanyaj moun yo, pou yo kapab ba nou reyaksyon yo sou e mesaj sa a chèf segond e chèf baz 5 segond la ki se Izo li menm li te di kote li te di ke genyen 3 moun anviwon ki genyen e maladi a anndan. Pataje l, pataje l. Vwala. N ap desann la. Vwala, e se konsa sa ye la nan Pòtay Leyogàn. Alò nou pral fè yon ti kout pye anba nan boulva Retwouman Bisantnè e pou nou kapab pran kèk reyaksyon kèk moun ki ap sot nan vilaj la. Tele Pam, ou t ap di de mo? Ou t ap di de mo? M ta renmen pale. Alò, e ou sou Tele Pam? Wi, sou Tele Pam. Wi, di nou non. Kòman sa ye pou ou maten an la? Kisa ye? Anmè. Mwen, se yon maladi nan Miragwàn, nan Jakmèl la m fèk soti. Sa vle di, peyi a pa gen anyen ladan l. Pa gen travay, pa gen fonksyone. Ou lan pou vin pran lari a, pou oblije ou pa ka chita lakay ou, sinon ou pran lari a. Men pa gen aktivite, se yon peyi, Bisantnè bloke, peyi a bloke, senkyèm bloke, pa gen moun, pa gen yon leta ki di yon mo pou nou, pa gen yon leta k pran responsablite. Se nan yon peyi kote gen moun ap viv, tankou leta pa pran nou pou anyen. Leta pa pran nou pou anyen. Paske pa gen travay nan peyi a. Kouman w pote w peyi, kote w yon peyi ki bloke. Debloke peyi a pou nou menm pou n ka fonksyone. Se la pou n fè 50 goud. Nou pa gen kote pou n fè 50 goud mezanmi. Men nou gen yon prezidan k ap dirije. Nou gen yon premye minis k ap dirije. se tankou peyi a pa gen moun k ap dirije l. E w te tande premye minis lan te di ke pa gen Leta. Si premye minis lan anndan Leta a, li wè pa gen Leta, e nou menm, kisa premye minis lan vle di nou? Bon, mwen m ta panse premye minis lan, se bay li ta bay demisyone pou l di bon, plas li pa la. Paske gade yon peyi, w ap gade Bisantnè bloke. Depi ki jou Bisantnè bloke? Bisantnè pral bloke la depi 4 mwa, pral gen 3 mwa la depi bloke. Tout aktivite paralize. Estasyon Miragwàn nan se la nèg yo te fonksyone. Se la tout estasyon Miragwàn te konn la, te tout la. Men, akòz ensekirite a, se anlè yo moute bò estad la. Lè yo moute bò estad la, menm chaje yo pa ka chaje paske pasaje a pa gen kote, l ap mande l pa konn ki kote pou l al pran machin. Men l te konnen se la l ap desann Bisantnè, l ap desann Pòt Leyogàn, li pran machin l ale. Kounye a la, nou vin lage de bwa Bondye, pa gon, se yon pèp ki lage tankou pa gen moun k ap dirije l. Dakò, mèsi. Ebyen, n ap refleksyon Bisantnè a, nou pral dirije gade ankò yon fwa nan zòn Primati a pou nou gade kòman sa ye. Vwala, e nou ap desann la, nan zòn boulva Retroman Bisantnè pou nou ka fè w viv kòman sa ye e nan espas la. Alò menm ki ap swiv, pataje live lan, fè fanmi w zanmi w wè kijan sa ye e anndan peyi Dayiti. Alò Tele pa m se je w, se zòrèy ou e pou l fè w viv kòman sa ye nan tout kwen anndan peyi Dayiti. Alò la, nan Richard Héron, n ap vire. Vwala, pataje. Nou prale nan boulva Retroman nan Bisantnè. La nou nan ri Richard Héron, kote nou pral desann fè sa ki. W ap tann moun sa pase tanpri? Vwala, isi n ap gade, sa se yon lòt nan antre Vilaj de Dye kote Vandelli li mete separatè yo. Kote yo mete separatè. Vwala, e se konsa sa ye la anndan peyi Dayiti. Alò, an dirèk sou Tele Pam. Alò, Tele Pam se je w, se zòrèy ou pou l fè w viv kòman e kijan sa ap dewoule anndan peyi Dayiti. Alò la, sa se youn nan antre ki genyen e pou Vilaj de Dye yo. Youn nan antre ki genyen pou Vilaj de Dye yo. Alò nou wè yon seri de moun ki ap vini la, alò nou pral eseye pran reyaksyon nan men yo pou yo kapab di nou kòman sa ye anndan Vilaj de Dye. E swit avèk maladi kovid 19 nou konnen ki ap vale teren. Ki ap vale teren anndan peyi Dayiti. Alò nou konnen e Izo ki se e chèf baz 5 segonn kote l te di anndan genyen e plizyè moun ki e genyen e kowonaviris. Alò l t ap mande èd a leta yo menm, t ap mande pou leta ka ba yo èd anndan. Sa nou kapab di, nou wè l ap pase yon pakèt mizè. Li poko rive sou nou paske nan mizè nou ye a Bondye pa ta ka kite kowonaviris rive sou nou. Paske n ap mache la menm si n sot achte yon ti chay, yo jete yo. M konnen lè gen leta se pou l pwoteje moun. Men kiyès ki jete yo nan men nou la? Cha yo k jete l. M voye achte yon sak farin pou 375 dola, li jete l. Yon sak farin? Wi. Jedi a ankò m pou m al achte chay pou 777 dola, li jete tout chay la ankò. Kounye a l lage m Se kisa yo repwoche nou ki fè yo chire oubyen jete sa nou sot achte yo? Men m pa konn poukisa yo jete l, mwen m pa annafè, e sèl ak Letènèl m annafè. E yo konn poukisa yo jete l, m pa konn poukisa. Chak ti cha nou sot achte yo jete yo. Men ou gen pitit anndan? Wi. Konbyen pitit ou gen anndan? M gen 3 pitit. Ou gen 3 timoun anndan. Sa vle di. M gen 3 timoun, 2 e 3 lòt kote. Nou konnen minis jistis la te bay 72 è pou nou te kite anndan an, men ou menm sa k fè ou pa t kite anndan an? Ebyen sa m pa t kite, paske m pa t gen posiblite. Paske si m gen timoun yo la, yo al anfèmye kay mwen menm gran, m poko granmoun aje, m pa ka chita, m pa ka chita kay pitit. E yo menm lè si w wè si m nan pozisyon, w toujou dwe l. Kounye a la se mwen k pou redi pou yo. Jete cha la la mwen, vin sot yo jete cha mwen la pou 1097 dola. An 1097 dola ou pèdi la? Wi, kounye a la menm se moun ki prete m, m pa t konn achte kredi, m pa t konn prete, kounye a la se moun k ap prete m ti kòb pou m sot nan lari. Madam, nou wè w sot nan vil la, jan yo ta di nou ke kowonaviris la deja prezan anndan, kisa w kapab di nou de sa? Ebyen, kowonaviris la, m pako tande l anndan non, bon m tande yo repete sa men mwen menm nan kote m ye a la, m poko tande. Men nou aprann ke gen cha yo jete plizyè machandiz. Ah, cha yo pa kite nou ak anyen ditou. Dimanch la m sot lavil la, m fè tout rès tan m, rès tout ji nou la. Nou chita. Men kisa yo di nou konsa lè yo jete yo konsa? Yo di nou konsa nou pa p rantre. Ah, yo pa vle nou antre nan vilaj la. Nou pa p rantre. Nou mande yo kote yo ba nou pou nou mete, si yo ba nou yon kote nou prale. Men si yo pa ba nou yon kote nou pa prale. Ah, dimanch la la, m tonbe a yon sak farin nan tèt mwen, galon lwil, m mache, m pase mizè. Bon, mwen menm gouvènman sa, m pa konn sa l ap fè la toujou. M pa konn sa l ap fè la. Si n ap viv nan yon sitiyasyon konsa, nou pa gen kote pou nou ale, se malere malèrèz nou ye, nou gen pitit n ap leve. Hein, moman an pa fasil, nou pa posede lan men nou, nou pa gen kapasite lan men nou. Lè w pral achte ti grenn bagay pou lote, pou wè w rive yon moman pou w rive la, Leta ankò pran li jete l lan men w. Kòman sitiyasyon bagay sa ye? Bagay sa se pou bon bagay, Leta sa ke nou pa bezwen konnen, nou konnen Leta se pwoteje e sèvi l ye. Men ou vin rive yon moman kounye a Leta pa remèt ou anyen kounye a, se detwi y ap detwi w. Paske si moun nan gen paran tou, gen jenerasyon, gen fanmi, gen yon seri de bagay l ap fè, se pou l ta reflechi avèk tèt li pou l di bon, m soti nan yon sektè malere, malerèz, gen de bagay ke m p ap fè malere, malerèz. Sa vle di ou ka dwa chèche moun ki an afè avè w la, men se pa inosan pou w ap chèche pou w al fè ti malerèz k ap mande w onèt, k ap mande w onèt, k ap mache achte ti bagay moun kredi, lè w fin vann pou w al peye pou yo tounen ba w ankò, yo gaspiye w, jete yo nan yon sitiyasyon ou pa ka viv, ou pa ka moute, ou pa ka desann, ou pa wè sa pou fè, ou prèske fou. Èske se polisye ki nan blende yo? Ebyen polisye ki ladan, bon si se nan materyèl leta yo ye polisye pou yo te ka ke ye, m pa wè lòt non, se polisye pou. Ebyen yo nit jete bagay yo pa di nou, men pou yo pa di nou pou ki rezon. Lè yo di w jete l la, ou yo di w jete l, ou ko ta gen dwa lage bout sak la konsa. Yo desann, yo fann li de bò, epi gaye tout bagay atè piye, epi. Se kisa w ta swete menm finalman? M ta swete pou gon chanjman. Si se nan sitiyasyon sa pitit Bondye ap viv, pap gen vi pou nou ankò. Fòk gon chanjman. Fòk gon chanjman wi nan moman sa. Si gon Bondye nan syèl la kap gade tout sitiyasyon sa yo, fòk gon chanjman. Vilaj, yo di nou vilaj pa gen kouran, pa gen dlo. Non pa gen. Èske w kapab konfime sa pou nou? Nou pa gen, bon se la m rete men se la m soti. Pa gen. Oh, yo pase ak ti dlo a, yo pran ti dlo a, yo jete l nan men. Dakò mesye. Yo jete l nan men, yo di w al mouri lafen. Jis pòtay m al pran ti galon dlo trete. Nan anndan sa la, nou pa gen dlo, menm dlo tiyo nou pa ka jwenn pou nou bwè, m pa gen valè pou dlo trete. Jis pòtay m al pran yon galon dlo. Yo di pou m soti, m pa gen yon goud, m malad. Yon moun malad mwen ye, se nan medikaman m ye, yo di m soti. Bon, vye kay la, se la m te gentan fè l. Se la m gentan fè vye kay la, m pa gen kote pou m ale. Yo di m soti, yo di m soti pou m mete kò m deyò. Lòt jou la, m tande yo te bay 3 zèdtan. 3 zèdtan, m al dòmi anba rak nan Chalòm. M tou malad, lapli bat mwen, solèy bat mwen, lè m vini m vanse mouri, yon baton m kenbe nan men m pou m vini, m tande 3 zèdtan pou pa la. M al dòmi anba raje nan Chalòm, Chalòm pa ouvè. A, monchè bagay yo di pou nou anndan, bagay yo di, bagay yo di. Men mwen menm tan kòmsi m jwenn yon kote m prale, men m pa gen yon goud pou m fè monchè, m kay m malad. Men ou gen pitit anndan? Non m pa gen pitit anndan, pitit mwen e Sendomeng yo ye. An, Sendomeng, men se pou mwayen ki fè w pa kite vilaj la? Mwayen k m pa gen ki fè m pa soti. Ou konn Sendomeng nan te fèmen akòz konaviris la, pitit mwen yo pa al travay. E kounya m kwè yo genlè Sendomeng ouvri, yo pa al travay e yo k pou ta banm ti èd, yo pa al travay, m malad. M pa ka fè B, m pa ka fè C. Sa vle di èske ou menm ou viktim tou de lè w sot achte ke blende yo ta jete afè w? M pa nan kòmès, m pa nan anyen. Ou pap fè anyen? Chita m chita la. Chita m chita la, yon moun malad mwen ye. De kisa w viv menm? Sa m viv, gen de pafwa timoun yo voye yon 20 dola ban mwen. Lè yo pa voye ban mwen, m al nan lari a, m al mande yon moun. M al mande yon zanmi ki te rekonèt mwen pou l fè m kado yon 50 goud, yon 100 goud. Se kisa w ta swete finalman? Men gen de pafwa m pa gen. M dòmi, m reziyen mwen, m rete konsa. Sa m ta kontan, m ta kontan yon chanjman. Pou yo fè yon chanjman debare wout la la, epi wout bloke sa la, pou yo debare l la, yon chanjman pou yo ta fè. Mete yon tèt ansanm, prezidan pa konn si gen moun ki rejistre nan Vilaj de Dye. Prezidan sa monchè, Sa di. Se premye fwa w ap viv yon sitiyasyon parèy? Premye fwa, depi m Pòtoprens, depi a 16 an, premyè fwa m ap viv sitiyasyon sa. Menm yon galon dlo trete w pa ka jwenn nan yon zòn pou w bwè. Oh, bagay yo di. Bagay yo di. Dakò. Dakò, mèsi. Ebyen, nou te prezan nan ri Chalèvwa, nou t ap fè yon ti pale ak Vwala, e nou t ap tande temwanyaj, temwanyaj e. Vwala, e nou t ap tande temwanyaj e moun menm k ap sòti e anndan vilaj de zabitan vilaj de Dye yo menm ki t ap di e kòman sa ye, kòman e cha blende yo menm, kòman e y ap jete machandiz yo. Alò nou t ap tande yon dam li menm ki t ap di e li pèdi e mil konbyen dola anndan e t achte yon sak farin kote polis an cha blende yo pran l, yo chire, yo chire sak la epi yo lage farin nan atè. Alò se konsa yo menm yo t ap temwanye nan mikwo Tele Pam. Alò Tele Pam se je w, se zòrèy ou pou l fè w viv kòman e kijan sa ap dewoule anndan peyi Dayiti. Ou t ap pale manman? Ok. Hey. Vwala, e nou t ap pran reyaksyon kèk ti machin, kèk abitan nan Vilaj de Dye yo menm. Ki t ap di kòman y ap trete yo anndan, kijan mesye nan cha blende yo menm, kòman y ap jete machandiz yo menm lè yo fin achte l, y ap antre anndan vilaj la, yo pa vle yo antre, yo jete l. Alò se konsa yo menm yo t ap temwanye nan mikwo Tele Pam. Alò Tele Pam se je w, se zòrèy ou pou l ka fè w viv kòman e kijan sa ap dewoule anndan peyi Dayiti. Alò menm ki ap swiv, pataje, abòne, fè fanmi w zanmi w wè kijan sa ye, kòman sa ap dewoule. Vwala, e nou menm nou la pou fè w viv. Tele Pam la pou fè w viv kòman sa ye, kijan sa ap dewoule anndan peyi Dayiti. Vwala, e se konsa sa ye pou jedi 21 mas, 21 me 2020 an la. Alò se konsa anpil zòn yo menm yo leve bon maten an la, nou kapab di nou wè e gen machann yo menm ki gentan mete e ti komès yo bò lari an pou yo kapab vann, genyen kèk antrepriz yo menm ki gentan ouvè pòt yo pou kapab founi sèvis avèk popilasyon an. E nou wè e genyen e chofè taksi moto yo menm ki la, ki gentan disponib pou kapab rasire transpò, e nou wè genyen e chofè bis yo menm e ki la e ki ap rasire transpò an komen an. Alò se konsa sa ye e nan plizyè zòn ke nou pase pou maten an la. Alò Tele Pam li menm li la pou fè w viv kijan e kòman sa ap dewoule anndan peyi Dayiti. Hérode, ou t ap di e kisa w t ap ajoute? Non, m pa gen anyen m ap ajoute non, sèlman m wè lari an jan timid, e pa twòp, nou pa remake twòp moun nan lari an, m pa konn si se pè moun yo pè pran lari an. Ou konnen Tele Pam tout kote, Tele Pam nan tout koridò, nan tout rakwen, pou n montre fanatik yo kòman sa ap dewoule. M t al fè yon ti pran temwanyaj kèk abitan nan Vilaj de Dye, paske gen enfòmasyon ki ta rive jwenn nou, gen plizyè moun anndan Vilaj de Dye ki ta deja mouri pa maladi kovid 19 la. pral fè yon ti pase devan antre vilaj la pou nou wè kòman nou te kapab pale avèk kèk abitan. E nou te jwenn kèk temwanyaj tou de abitan ki ap viv anndan Vilaj de Dye. Ou konnen se pa sèl nan Vilaj de Dye gen moun ki ap, m kapab di, y ap mouri, ki ap atrape maladi a. Plizyè lòt kote. Gen enfòmasyon tou ki ta vle fè kwè lopital jeneral gen plizyè medsen ki ta ap deja atrape maladi sa. M kwè li anviwon 2, 3. Wi, se sa, enfòmasyon sa ke ta fè vin jwenn nou o nivo de lopital jeneral, 3 medsen ta enfekte. E yon pèsonèl de sante. Ya, ta enfekte pa maladi kowonaviris la. Nou konnen gen ansyen senatè Joël Jacinthe ki deja enfekte tou, ki deja ap pran swen lopital, men daprè videyo nou wè ki t ap sikile sou rezo sosyo yo, eta sante l ta vrèman kritik. Eta sante ansyen senatè Sorel Jacinthe ta vrèman kritik. E m kapab di tou, genyen Radyo Tele Ginen ki fèmen pòt li pou le moman la. Radyo Tele Ginen fèmen pòt li. E m kapab di Kolonèl Himler Rébu, misye deja teste pozitif. Gen, waw, m bliye non, m kapab di enspektè sa. Gen Hervé Julien, enspektè Hervé Julien. Ya, ki deja teste pozitif. E gen plizyè lòt ankò, gen plizyè lòt, m kapab di gwo otorite. E san oubliye direktè DINEPA li menm ki deja teste pozitif tou. Anpil gwo otorite nan peyi a deja teste pozitif. E ladan nou jwenn sekretè Ginen an li menm ki deja mouri. E nou jwenn yon chofè anndan DINEPA li menm ki deja mouri tou. Alò fòk mwen di nou byen maladi kovid 19 li pandye sou tèt peyi Dayiti. Vwala, e se konsa sa ye. Alò nou egzakteman, nou wè e militè yo menm yo la. Ebyen nou prezan la, nou wè militè yo k ap fè yon netwayaj nan Vwala, nou wè FADH yo menm ki la egzakteman nan ri Chareron k ap fè yon netwayaj la. Wi, atrape kovid 19. Vwala, e nou wè, yon gwo netwayaj ap fèt la o nivo de ri Chareron la, kote FADH yo menm, ki se Fòs Lame Dayiti, yo menm, yo foule beton an la maten an, e pou kapab dezenfekte lari an la. Vwala, e se konsa sa ye la nan ri Oswald Durand la. Vwala, nou wè ke gen yon gwo pwòpte ke FADH, ki se Fòs Lame Dayiti yo menm, e ap fè la, ap fè la. Hérode, nou wè yon gwo travay ke FADH ap fè la nan ri Chareron. Wi, wi, yo ap dezenfekte lari an la, yo ap pwòpte lari an. Ou kapab konstate, ou kapab gade plizyè militè FADH ki deja nan lari an la, ki deja ap dezenfekte lari an la. Nou ka konstate plizyè militè nan lari an. La, yo tou pre, m kapab di fakilte dwa, tou pre finans, tou pre finans, se la ke yo ap fè gwo travay sa. Telepam tout kote, Telepam prezan pou montre w kòman sa ye. Konnen depi se evènman, kote sa ye a, Telepam ap montre w li. E apre nou sot pran doleyans, m kapab di, kèk abitan ki ap viv anndan Vilaj de Dye. Pou le moman la, nou nan lari an la pou nou montre w kòman sa ye o nivo lari an, kòman ke militè FADH yo ki deja. Wè, nou pral fè yon ti pawòl avèk kolonèl la, nou pral fè yon ti pale avèk kolonèl la ki nan lari an la, ki vin dezenfekte lari an. Se kòman, se kisa ou kapab di nou de aktivite sa k ap fèt la kolonèl la? Ebyen, antanke lame Dayiti n ap fè djòb nou, se patisipasyon pa nou nan konbat kovid 19 la, donk n ap aspèje avèk dlo klore. Patisipasyon pa nou pou jounen jodi a. Nou kòmanse la, èske gen lòt zòn n ap touche nan aktivite sa? Oh, byen si, byen si, byen si. Ok. Dakò. Se te kolonèl la, Jodel Lesage. Ok, se te kolonèl Jodel Lesage. Wi, ki se jeneral la, padon. Jeneral FADH ki nan lari la, ki ap fè gwo travay, Telepam tout kote. Sèl nou k fè l konsa, sèl nou k tout kote. Nou tout kote, nou toupatou pou n montre w kòman sa ap dewoule. E mesye militè yo, FADH ki nan lari an la, ki ki deja ap dezenfekte lari an. Vwala. Vwala, men kòman sitiyasyon an ye la a. E nou kapab di ke se yon bèl inisyativ paske nou konnen Covid 19 li menm se yon maladi, yon malè ki pandye sou tèt peyi Dayiti. Alò la e Fòs Lame Dayiti foule beton an la pou maten 21 me 2020 an la pou yo kapab dezenfekte, pou yo kapab dezenfekte lari a. Alò la nou egzakteman nan n ap monte la, vwala. Mesye yo menm ki deside foule beton an pou yo kapab dezenfekte lari an. Alò se konsa sa ye la, sa ki se nou kapab di ki se yon bèl inisyativ, sa e ap nou kapab di. Daprè jeneral la, daprè jeneral la li di ke se sipò yo, y ap bay sipò yo ansanm avèk popilasyon an fas avèk Covid 19. Yo di ke y ap bay sipò yo a popilasyon an fas avèk Covid 19 ki se yon malè ki pandye sou tèt peyi Dayiti. Alò n ap gade la FADH ki se fòs lame Dayiti yo menm ki foule beton an la pou maten an la ki ap dezenfekte plizyè ri, plizyè ri nan kapital lan la. Fòs lame Dayiti a k ap fè yon gwo travay nan kapital ayisyèn nan jodi a ebyen. Vwala e se konsa sa ye la. Yo menm ki ap dezenfekte. Vwala, se konsa sa ye. Se konsa sa ye, sou anpil sekirite, anpil sekirite nan espas la, militè yo ki vrèman mobilize. Alò nou konnen maladi kovid 19 ki se yon malè ki pandje sou tèt peyi Dayiti. Alò FADH li menm. Prezans kolonèl la, padon, jeneral la. FADH li menm menm ki la, ki foule beton an pou kapab dezenfekte lari e plizyè zòn anndan peyi Dayiti. Vwala, e se konsa sa ye la. Alò Tele Pam se je w se zòrèy ou pou l fè w viv kòman sa ye e kijan sa ap dewoule anndan peyi Dayiti. Anndan peyi Dayiti nou konnen e maladi kovid 19 an se yon e maladi li menm ki e deja fè raj nan lemond kote gen anpil moun ki mouri. E deja nou kapab di maladi sa li menm li se yon malè ki pandje sou tèt peyi Dayiti kote gen plizyè moun yo menm ki deja arive pèdi lavi yo. Alò pou maten an la, e FADH, FADH foule beton an la. FADH foule beton an la kote y ap dezenfekte e plizyè ri. Vwala Tele Pam se je w se zòrèy ou pou fè w viv kòman e kijan sa ap dewoule anndan peyi Dayiti. Alò menm ki ap swiv Tele Pam n ap mande w pou pataje, abòne, fè fanmi w zanmi w wè kòman e kòman sa ye anndan peyi Dayiti. Vwala. Sa se yon inisyativ ke FADH ki se Fòs Lame Dayiti pran e pou kapab dezenfekte e tout kwen kapital la. Alò daprè sa jeneral la di nou ke y ap pase nan plizyè zòn, y ap pase nan plizyè zòn yo menm pou yo kapab fè travay sa e nou wè ki ap fè la, ki se yon bon travay. Kote yo chwazi dezenfekte e plizyè zòn e nan kapital la. Alò daprè temwanyaj kolonèl la se kout men sa e ke yo menm y ap bay popilasyon an e fas avèk maladi kovid 19. Vwala, e nou an dirèk depi Richard Park pou fè w viv kòman sa ye, kijan sa ap dewoule. Vwala. Nèg yo foule beton an la maten an pou yo kapab dezenfekte lari an. E se FAd'H yo, yo menm ki di ke fòk yo bay kout men a popilasyon an. E fas avèk Covid 19, nou wè yon gwo pikòp, pikòp la genyen yon chato dlo sou li. Alò chato dlo a li menm, gen dlo, yo met bagay e pwodui nan dlo an, e pou kapab dezenfekte plizyè zòn nan kapital la. Alò, travay la se konsa l ye, se men nan men, se ansanm, se ansanm pou n kapab kwape maladi Covid 19, menm jan anpil peyi fè l, anpil moun y ap bay èd yo nan fason ke yo kapab, pou kapab kwape maladi Covid 19. Alò, jan yo toujou di l lan, men anpil chay pa lou. Jan yo toujou di l lan, men anpil chay pa lou. Alò, si chak moun bay patisipasyon yo, e mete men ansanm, e nan fason ke yo kapab, pandan ke y ap respekte prensip ijyèn, e y ap bay, y ap fè efò kote yo kapab, kote men yo ka rive pou kapab, sa ap itil pou kapab kwape maladi Covid 19. Alò, nou egzakteman nan ri Champ de Mars, kote n ap fè w viv gwo travay sa ke mesye ki se FAd'H, ki se Fòs Lame Dayiti, li menm li ap fè nan peyi Dayiti la pou maten an la, kote yo deside dezenfekte plizyè ri nan kapital la. E daprè temwanyaj kolonèl la, alò se konsa yo menm y ap kòmanse ede popilasyon an fas avèk maladi Covid 19. Daprè temwanyaj kolonèl lan, y ap gen pou fè sa nan plizyè zòn. Plizyè zòn. Y ap pase pou yo kapab dezenfekte. Ebyen, se Fòs Ame Dayiti a k ap fè yon gwo travay nan lari Pòtoprens, espesyalman sou Chandmas la, nan kote y ap fè yon kanpay de. Alò, Tele pa m se je w, se zòrèy ou, abòne, pataje, fè fanmi w zanmi w wè kijan sa ap dewoule anndan peyi Dayiti. Alò, nou ba w enfòmasyon an san modifye, san modifye, nou ba ou l. Alò la n ap gade gwo travay sa e FAd'H ki se fòs lame Dayiti yo menm yo ap fè nan plizyè zòn e nan plizyè zòn nan kapital lan. Kote yo deside foule beton pou yo kapab dezenfekte. Vwala. Mesye yo ap dezenfekte plizyè ri. Alò sa se biznis kote moun yo menm yo konn ap vann krèm, y ap vann bwason gazez sou Chandmas lan. E alò sa se plas dè jèn, sa se plas dè jèn. Alò Tele pa m, li la pou l fè w viv kòman sa ye, kòman sa ap dewoule anndan peyi Dayiti. Kote enfòmasyon an ye nou pral dèyè l n ap pote l pou ou san filtè. Alò menm ki ap swiv pa neglije abòne, abòne, pataje live la, fè fanmi w zanmi w wè kijan sa ye e kòman sa ap dewoule anndan peyi Dayiti. Alò nou wè mesye yo ap antre nan tout ti kwen, tout ti kwen kote y ap dezenfekte. Y ap antre nan tout ti kwen pou yo kapab dezenfekte. Alò se konsa sa ye anndan peyi Dayiti. Ok, ça va, ça va, ça va, ça va. Appelez le temps pour moi. Vwala, e se konsa sa ye la. Alò nan kad kovid 19 li menm ki ap vale teren anndan peyi Dayiti, e alò FADH li menm te twouve li nesesè pou menm pou yo kapab dezenfekte, pou yo kapab dezenfekte plizyè ri nan kapital la. Alò nou konnen deja gentan genyen plizyè òm piblik ki deja enfekte, gentan genyen plizyè moun ki deja mouri nan kovid 19 an Ayiti. Alò nou kapab di kowonaviris nou kapab di se yon malè ki pandje sou tèt peyi Dayiti. Alò se men nan men e nou kapab di pou nou kwape, pou nou kwape kowonaviris. Paske jan yo toujou di l lan men anpil chay pa lou. Alò depi nou mete men, n ap kwape l. Alò e la n ap gade lari an yo menm FADH yo menm y ap dezenfekte. Vwala e se konsa sa ye anndan peyi Dayiti. Alò Tele Pam la, li la pou l pote imaj pou ou lakay ou, pou l fè w viv kòman e kijan sa ap dewoule. Alò menm ki ap gade Tele Pam la, pa neglije abòne, pataje, fè fanmi w zanmi w wè kijan sa ye anndan peyi Dayiti. Alò n ap gade sa se kote e machann yo menm yo konn ap vann sa yo rele barbecue an. Barbecue an kote mesye yo menm y ap dezenfekte l. Vwala, se konsa sa ye. Egzakteman, se Channmas nou la, nou gentan rantre Vwala, e nou an dirèk depi Richard Mars pou nou kapab fè w viv kòman sa ye e kòman sa ap dewoule. Alò nou wè e kantite machin ke nou te konn wè nan lari nan Richard Mars la, nou kapab di ke li diminye. Èske se akoz de maladi kovid 19 ki ap vale teren anndan peyi Dayiti? Nou pa konnen. Men nou wè kantite e machin ke nou te konn wè, e kantite moun nou te konn wè e nan lari, e li nètman diminye. Alò, Tele pa m se je w, se zòrèy ou pou l fè w viv kòman e kijan sa ap dewoule anndan e peyi Dayiti. Vwala, e nou wè machin ki ap chaje pou moute Petyonvil yo. Machin sa yo menm yo deja ap asire transpò an komen an. Vwala. Vwala, e se konsa sa ye la. Vwala, e se konsa sa ye la. Telepam la pou l pote imaj pou ou lakay ou. Pataje live lan, pataje li, fè fanmi w zanmi w wè kijan e kòman sa ap dewoule anndan peyi Dayiti. Vwala, ou toujou an dirèk, w ap swiv Telepam. W ap swiv Telepam, ou kapab konstate kòman. Ou kapab konstate kòman lari an ye la. E anpil militè nan lari an la deja. E anpil sòlda ap netwaye lari an, ap dezenfekte lari an paske nou konnen maladi kovid 19 lan ki se kowona e ki deja ap fè ravaj anpil lòt peyi e ki ap fè ravaj nan peyi a tou. Nou konnen gen anpil gwo otorite ki deja atrape maladi an, ki deja atrape maladi kovid 19 lan, e gen anpil moun li deja pote ale tou. Mesye militè yo deside pran lari an, foule beton an, e mete pye yo atè la pou yo kapab netwaye channmas lan, dezenfekte channmas la, yon fason aske pou yo kapab tiye kèk mikwòb ki ta atè a, se atè a y ap flite, m kapab di yo ap flite, m kapab di medikaman sa yo, paske m kapab di maladi a ki deja ap fè raj li nan peyi Dayiti. FADH nan lari an ap dezenfekte lari an. Pa bliye w ap swiv Telepam an dirèk la, o nivo de Channmas pou n moutre w kòman e kijan sa ye la. N ap mande w pataje live lan, share live lan pou fanmi w, zanmi w wè ki travay, ki kalte travay fòs lame Dayiti ap fè la, FADH ap fè nan moman nou ap pale la. W ap swiv an dirèk la Telepam, Telepam tout kote, Telepam nan tout kwen, Telepam nan tout koridò pou l montre w kòman e kijan sa ap dewoule. E chak kote nou pase nou menm nou toujou moutre l, nou toujou moutre fòs Telepam, paske Telepam pa janm bay manti, nou toujou lage enfòmasyon san filtè, nou lage enfòmasyon san filtè. Nou t al pran dòleyans kèk ti machann e kèk abitan ki ap viv o nivo de Vilaj de Dye, nou konnen enfòmasyon ki ta rive fè kwè ta gen plizyè moun ki ta deja enfekte pa maladi kowonaviris la o nivo de Vilaj de Dye, ta gen moun ki ta deja mouri tou. Nou konnen gen separatè o nivo Bisantenè lan, e devan m ka di pakè Pòtoprens lan. Sa ta lakòz moun yo pa ka fonksyone jan pou yo ta fonksyone anndan vilaj lan. Machin pa ka antre anndan, anbilans pa ka antre anndan. E sa ta lakòz si gen maladi a anndan Vilaj de Dye, depi maladi a anndan Vilaj de Dye, anpil moun ap pèdi lavi yo, paske anbilans p ap ka antre al pran yo, paske anbilans pa antre anndan. E gen plizyè e m kapab di separatè, separatè sa yo pa sòti, separatè sa yo toujou o nivo, e m kapab di lè w ap desann Bicentenaire, Richard Heron, e devan pakè Pòtoprens lan, e devan Teyat Nasyonal la tou, e sa lakoz yon anbilans p ap ka desann pou ta ale chache yon malad anndan, e m ka di si yon moun ta enfekte, e l ta ap trepase, yo ta rele anbilans, anbilans la p ap ka antre anndan Vilaj de Dye. Nou te pale avèk kèk abitan anndan Vilaj de Dye, t ap esplike nou sitiyasyon yo. E aprè n kite antre Vilaj de Dye a, nou pran lari an la a paske mesye FADH yo, e militè yo ki nan lari an la a, ki ap fè yon bèl travay, yon gwo travay, yon travay serye, e paske n konnen anpil moun deja atrape maladi a, e maladi a, m kapab di yo deja anrejistre plis ke 600 ka, 600 ka kowona ann Ayiti, e ka yo ki ap ogmante de jou an jou, ka yo ap miltipliye. Olye yo mwens, se miltipliye yo ap miltipliye, e miltipliye y ap miltipliye, yo oblije pran lari an, foule beton an, pou yo kapab fon jan pou yo wè kòman yo ta dezenfekte lari an, netwaye lari an, pou anpeche mikwòb la pwopaje nan peyi Dayiti. W ap swiv Tele pa m an dirèk, ou konnen Tele pa m tout kote, Tele pa m nan tout rak kwen pou moutre w kòman e kijan e poukisa tou. Se, ou konnen nou menm nou la pou n poze kesyon, pou n moutre w kòman sa ap dewoule e kòman sa ap fonksyone. E n ap moutre w la kòman mesye yo la ap mache la pou yo fè dezenfekte, e m kapab di lari an o nivo de Channmas. An nou pataje live lan, fè live lan rive plis nan fan e m kapab di nan zye e lòt moun ki ap viv nan lòt peyi yo, nan lòt zòn yo pou yo kapab wè ki kalte travay ke ap fè o nivo de Channmas lan pou le moman, paske se yon plas piblik li ye, e nou konnen gen anpil moun ki reyini sou Channmas lan, se sa ki lakoz se sou plas piblik sa ke yo vin, m kapab di, dezenfekte. Se sou plas piblik sa yo vin dezenfekte. Tele pa m an dirèk, Tele pa m tout kote, Tele pa m ap ba w enfòmasyon yo san mezire, san filtè. Tele pa m pa nan modifye enfòmasyon yo. Lage l san filtè jan li ye a, nou lage l pou n moutre w fanatik yo kòman sa ye. Vwala, ou toujou an dirèk, w ap swiv Tele pa m. W ap swiv Tele pa m, Tele pa m tout kote, pou l montre w kòman e kijan sa ap dewoule. E nou sou plas piblik lan, Channmas la, e mesye FADH yo, Fòs Lame Dayiti a ki ap netwaye Channmas la, plizyè mobil, yo deja ap netwaye plizyè mobil sou Channmas la. Mobil sa yo nou konnen ki vann krèm e ki vann bwason gazez. Sou Channmas la, yo deja ap netwaye, nou konnen se yon plas piblik. Toujou gen anpil moun ki vin achte o nivo de Channmas la. Anpil moun konn vin reyini tou sou Channmas la pou yo fè dyalòg, pale antre yo. E yo oblije dezenfekte plas piblik sa, paske yon moun ou kapab fasil atrape l sou plas piblik lan. Vwala, e nou egzakteman nan avni Mani, n ap moute. E n ap moute pou n kapab fè w wè. E pou Tele Pam ka fè w viv kòman e mesye FADH yo, ou kòman yo menm yo ap dezenfekte e lari Pòtoprens. Vwala, se konsa tout biznis kote moun yo konn ap vann krèm, e sou plas kote e moun yo konn chita. Alò tout chandmas e FADH yo menm yo pran lari e jedi 21 me 2020 an la pou yo kapab dezenfekte. Alò selon sa e kolonèl la e Fòs Lame Dayiti a rapòte nou ke alò se patisipasyon yo menm y ap bay e kont kowonaviris. Alò se sa. An dirèk depi Avni Mani. Alò la e sa se plas Petyon. Plas Petyon. Alò fòk mwen di ke Deja nou konnen nan lopital jeneral genyen 3 enfimyè yo menm ki gen 3 enfimyè ki deja enfekte e avèk covid 19. Gen 3 enfimyè. Alò lopital sa kote doktè yo, enfimyè yo kote y ap mande ekipman pou yo kapab travay. Kote y ap mande ekipman yo menm pou yo kapab travay. Paske selon yo menm yo twouve ke se yon risk e jan sitiyasyon an li menm l ap dewoule kòman jan y ap bay swen anndan lopital la yo wè ke se yon risk e sitou avèk maladi kovid 19 li menm ki deja yon malè pandje sou tèt peyi Dayiti e alò yo menm yo ap mande ekipman e yo menm pou yo kapab travay paske deja genyen 3 enfimyè deja ki deja enfekte anndan lopital sa ki se lopital jeneral. Fò n di tou, Francine, ann avanse, genyen plizyè, m kapab di polisye ki deja atrape kovid 19 lan. Plizyè polisye deja atrape maladi sa. Mesye FADH yo deja pran lari an, foule beton yo menm pou yo kapab dezenfekte Channmas la, paske Channmas la ki se yon lye piblik, yon kote plizyè moun, anpil moun, plizyè santèn de moun konn reyini, yo konn reyini sou Channmas la pou yo kapab dyaloge antre yo. Nou pa konnen moun sa yo, yo konn len konn fwote a lòt, yo konn fwote tout kote, yo pa konn kote yo konn sòti. Sa ka rive, yo len bay lòt li nan lye piblik la. Se sa k fè mesye FADH yo, mesye Fòs Lame Dayiti yo, deside pran lari an pou yo kapab, m kapab di, dezenfekte lye piblik sa ki se Channmas. Chèf la, ann ale, ann ale, ann ale. Chèf la, ann ale, ann ale. Gade m nan, tann mwen, tann mwen. E, rete la, rete la. E pa konn di sou mwen. E pa misye, e pa misye. Ale, ale, mesye. Vwala, e se konsa sa ye, e Wi, m pa konnen si w fè remak la, e Francine, paske nou konnen gen anpil polisye ki deja teste pozitif, nou deja wè plizyè videyo ap sikile sou rezo sosyo yo, kote mesye yo, anpil polisye deja teste pozitif, anpil deja ladan yo, e m kapab di ap pran swen lopital. E nou konnen genyen enspektè jeneral polis nasyonal la li menm ki deja li menm enfekte pa covid 19. Ki deja enfekte pa covid 19 li menm. Alò se konsa, Covid 19 nou kapab di se yon malè ki pandje sou tèt peyi Dayiti. Se yon malè ki pandje sou tèt peyi Dayiti. Alò se men nan men, se men nan men pandan n ap respekte prensip lijyèn yo e pou kapab kwape maladi sa. Inisyativ sa kòman ou wè l Hérode? Hérode, inisyativ kote fòs lame Dayiti yo menm yo deside dezenfekte plizyè ri nan kapital la, kòman ou wè sa ou menm? Wi, se yon bòn ide e se yon bon travay ke y ap fè. E m ankouraje travay la. E nou pa sèlman la pou n kritike sa k pa bon, nou la pou n kritike sa k bon tou, paske si se yon lye piblik li ye, kote moun, plizyè moun ap fwote avèk lòt, e anpil moun konn vin chita sou Channmas la, anpil mobil, yon moun ki dwa enfekte l pase l manyen mobil la, oubyen l manyen yon lòt moun soti diferan kwen vin sou Channmas la. Ok, e yon moun ki dwa manyen yon mobil, yon lòt moun ki pa t enfekte, yon moun ki enfekte ki te manyen mobil la, li al enfekte tèt li. La, yo dezenfekte l la, e menm lè m konnen aprè sa, yon moun ki dwa pase ki enfekte l, yon lòt moun vin pran l, men yo moutre w, yo fè sa pou yo fè a, yo fè travay pa yo a, ou ka konstate yo fè travay pa yo a, yo fè travay pa yo a yo menm, yo fè travay pa yo a, yo dezenfekte, m kapab di lye piblik la, kote anpil moun toujou vin reyini, anpil moun vin achte, m kapab di krèm, anpil bwason gazez o nivo de Channmas lan. Alò wè, se konsa nou kapab di sa. E si lòt enstitisyon e leta yo, yo menm, yo te kapab bay sipò yo tou, sipò yo tou avèk, nan fason ke yo kapab, li t ap bon, li t ap bon anpil pou nou, Hérode. Wi, e li t ap bon si yo ta fè l nan plizyè mache, e nan kapital la, plizyè mache. Egzanp, yo ta fè l nan mache Kwabosal, mache Taba, mache Kwadèboukè. Yo ta fè l o nivo de Petyonvil. M panse l t ap yon bon bagay. Si yo ta fè l prèske chak jou oubyen omwen 3 fwa nan semèn nan. Omwen 3 fwa nan semèn nan, li t ap ankò mye paske n konnen anpil ka deja ap anrejistre nan peyi a, ka yo ki ap miltipliye. Anpil moun mouri tou. Olye omwens, se miltipliye y ap miltipliye. Alò, Covid 19 ki se yon malè k pandje sou tèt peyi Dayiti. Yon malè k pandje. E nou konnen genyen anpil moun ki ap fè rezis, anpil moun ki pa vle pote mas la, k ap fè retisans. Selon yo menm, nou pa konnen èske se yo menm, se kwè yo pa kwè nan prezans maladi sa an Ayiti oubyen se neglijans ke yo menm yo ap fè. E nou deja konnen maladi Covid 19 li se yon maladi ki pandje sou tèt peyi Dayiti. Alò la nou wè fòs lame Dayiti li menm e li ap bay kout men pa l e avèk pou kapab kwape maladi Covid 19 kote yo menm jodi a yo deside pran lari a pou yo kapab dezenfekte plizyè ri nan kapital la. Alò se konsa. Alò Tele pa m se je w, se zòrèy ou pou l kapab fè w viv kòman sa ye, kijan sa ap dewoule anndan peyi Dayiti. Ou menm ki ap swiv Tele pa m, pa neglije pataje, abòne, fè fanmi w zanmi w wè kijan sa ap dewoule anndan peyi Dayiti. Alò nou egzakteman nan avni Mani n ap desann la e pou n kapab fè w viv e kòman e FADH li menm li ap dezenfekte lari Pòtoprens. Wi, e mesye yo la, nou wè yo pa dezenfekte devan palè, yo refize antre, antre palè a, yo refize l. Èske yo ap pran direksyon katye jeneral, nou konnen ki baz militè a, baz FADH, se la ki baz yo, yo ap dezenfekte, nou kapab di, yon ti bwat, nou kapab di, polis idmo ki anfas palè a, yo ap dezenfekte la pou le moman. Wè se sa. Sa nou kapab di ke se yon bèl inisyativ E se yon trè bon inisyativ ke yo pran yo menm pou kapab dezenfekte lari an, paske nou konnen moun sòti de diferan kwen, sòti de diferan kwen e vini nan espas la, se Channmas. Alò, nou kapab di ke se yon bon inisyativ ke FAd'H li menm pran pou kapab dezenfekte lari Pòtoprens. Alò Tele Pam li menm li ba w enfòmasyon an san filtè. Alò menm ki ap swiv pa neglije pataje, abòne. Fè fanmi w zanmi w wè kijan e kòman sa ap dewoule anndan peyi Dayiti. Vwala, e se konsa sa ye la. Vwala, Tele Pam se je w, se zòrèy ou pou ka fè w viv kòman sa ye anndan peyi Dayiti. Alò, an dirèk depi ri Chareron pou n ka fè w viv kòman sa ye. Alò, nan kad Kovid 19 ki ap vale teren anndan peyi Dayiti, FAd'H deside bay sipò li jodi 21 me 2020 an la, pou kapab dezenfekte plizyè ri nan kapital la. Alò, isi n ap gade la e. Vwala, n ap gade, isi n ap gade mi Pana la. Alò, an dirèk depi rue Champ de Mars. Alò la n ap gade katye jeneral FAd'H. Vwala, k ap dezenfekte devan mi Pana. Alò se konsa sa ye la. Tele Pam se je w, se zòrèy ou pou l fè w viv kòman sa ye, kòman sa ap dewoule. Hérode? E Francine, nou kapab di Tele Pam li menm, Tele Pam tout kote, Tele Pam nan tout kwen, Tele Pam nan tout koridò pou l moutre w kòman sa ap dewoule. Tele Pam li menm, li pa konn bay fo nouvèl, nou bay nouvèl yo nan tan reyèl. Depi w pa tande l sou Tele Pam, li pa nouvèl. Tele Pam bay nouvèl, nouvèl nèf, nouvèl tout peyi Dayiti pou l moutre w kòman e kijan sa ap dewoule. E ou toujou ap swiv Tele Pam, nou egzakteman anfas mi Pana, m kapab di anfas twou 2004 lan tou, katye jeneral, men ni, anfas katye jeneral tou, e mesye, kote mesye FAd'H yo ye a, kote mesye fòs ame yo ye a, maten an yo deside foule beton an pou yo kapab netwaye lari an, pou yo kapab netwaye. Vwala, nou retounen, yon ti pwoblèm teknik, yon ti pwoblèm teknik, nou oblije tounen la pou nou montre kòman travay la ap fèt la o nivo de Channmas avèk mesye, m kapab di mesye FADH yo, FADH yo, mesye militè yo, ki ap fè yon travay serye o nivo de Channmas la sou plas piblik la. Pa bliye w ap swiv Tele Pam, Tele Pam tout kote, nou an dirèk tout kote, nan tout kwen, nan tout koridò pou montre w jan sa ye a, jan l ap dewoule a, se konsa Tele Pam montre w li. Nou lage enfòmasyon san filtè, san modifye. Kontinye abòne avèk paj Facebook lan, Tele Pam, paj YouTube lan, Radyo Tele Pam. Pa neglije abòne avèk nou pou kapab gen tout dènye enfòmasyon ki soti isit an Ayiti kou aletranje. E toujou pataje videyo nou yo, pataje live nou yo. Kontinye pataje live nou yo, pataje videyo nou yo. Sèl Tele Pam ki fè l konsa, Tele Pam tout kote pou l montre w kòman e kijan sa ap dewoule. Ok, yon moun ki ta renmen antre an kontak ansanm avè m, e gen de enfòmasyon ou ta vle pataje ansanm avè m, ou ta vle pataje kèk enfòmasyon ansanm avè m, ou kapab tape 44 08 46 57. 44 08 46 57. Ou kapab tape nimewo sa pou kapab antre an kontak avè m. E si w ta vle pataje yon enfòmasyon avè m, ou nan lòt peyi ou ta vle pataje yon enfòmasyon avè m, ou kapab an Ayiti tou, e gen yon enfòmasyon ou ta vle pataje ansanm avè m, ou kapab pataje l. Ou kapab tape nimewo sa, 44 08 46 57, pou antre an kontak avè m pou si w ta vle ban m yon enfòmasyon, ou ta vle fè yon enfòmasyon pase, ou kapab tape nimewo sa. Vwala, e se konsa sa ap dewoule la, kote mesye FADH yo menm, e yo foule beton an maten an la pou yo kapab dezenfekte lari, e plizyè ri nan kapital la. Alò se konsa sa ye la. Alò nan kad Covid 19 ki ap vale teren sou tèt peyi Dayiti, FADH li menm li foule beton an maten an la pou kapab dezenfekte plizyè ri nan kapital lan la. E jan n ap gade l la, plizyè ri nan kapital la ap dezenfekte la. Vwala, se konsa sa ye la. Tele Pam li menm, li ap ban enfòmasyon an san modifye. Ap ban enfòmasyon an san modifye, ou menm ki ap swiv, pa neglije pataje, abòne, fè fanmi w zanmi w wè kijan sa ap dewoule anndan peyi Dayiti.